Wi. Di dènye mo w ap di an nou. M ap di nou mèsi paske nou dakò tande m. Nou chak ki la, nou renmen vi nou. Pa gen nou youn la ki ta renmen vi nou pase mal. Kenbe zam nan se yon bèl bagay li ye, se vre. Poze tèt nou kesyon, kijan lavi nou ka fini? Nou chak ki la nou ka fè l. Mwen pa kwè nou t ap janm gen yon pitit nou pou nou tande l nan sitiyasyon m ye la. Pou nou tande l yo kidnape l. Kote nou pral mande m yon kantite lajan, fanmi m poko janm wè nan je l. Alevwa pou l ta posede l. Mwen s on timoun, m ap viv nan yon peyi kote si granmoun voye mwen pa ale, mwen p ap manje. Nou menm nou jèn gason, nou ka travay. Si m tankou nou mesye, se pa chwa sa m t ap fè. Nou ak tout sante nou sou nou. Mwen pa ka di mwen fin kont nou nèt. Mwen konnen nou gon sou tèt. Men yon sèl ti konsèy m ap ba nou. Panse a vi nou tande. Nou tout la ta renmen pitit nou gen yon bon edikasyon. Men se depi kounya pou nou panse ak sa. Sa fè m mal pou peyi m sa k ap soufri. Menm chans m pa gen pou m al lekòl. On sèl bagay m ap di nou, lè nou fin touye m, piga nou jete m. Nou mèt mete m bò lari a, fanmi m ap jwenn mwen. Menm si yo pa gen kòb pou yo chante antèman m, y a grate yon tè y a mete m. Mesye, mwen pa renmen travay sa pou nou. Bondye renmen nou, mesye. Kounya nou mèt tire m.